Gen legliz ki egziste, pa ka egziste. Se pa lapawòl k atire moun, Jonas. Depi w legliz, se pa lapawòl k atire moun ladan l, li pa legliz. Gen legliz, ou konn sa k fè yo legliz lan? Se paske nan tout sèvis lan, gen twa, kat moun ki gen zonbi sou yo. Epi y ap fè w teyat. Kiyès ki voye w? Kote w soti? Bon m ba legliz sa yo fè 3 seyans de jèn pa gon moun gen zonbi sou li, legliz la ap vid pap gen moun nan jèn nan ankò. Swag avans pwofèt. Paske moun ki vin nan jèn nan se sinema zonbi yo vin gade. E gen defwa se menm lidè sa ki gen depo zonbi anndan legliz la. Ki gen depo mò sa yo kap voye sou moun pran pòz yo gen pwisans pou yo chase baka pou atire moun. Legliz pa fonde sou chase baka, legliz fonde sur l'enseignement de la parole de Dieu. Swag avans pwofèt. Bann chasseur de baka. Menm som 23 nou pa ka li. Epi nap atake moun ki konn la parole de Dieu. Paske si legliz gen legliz jou pa gen yon moun posede li pa legliz ankò. E tout moun ki vin yo se vin gade zen zonbi. Yo rele m, yo rele m kijan? Se te ki voye m. Ou pap gade non m ap gade. Bon m pral montre w m fò ale. Epi gen defwa se peye yo peye ti malere sa ak zonbi a wi. Epi lè w pral montre, m pral montre moun nou ale. Yo pral montre asanble a yo gen pwisans. Yo gen pouvwa sou menm zonbi ke yo menm yo voye anndan. E map retounen anfas pastè sa ankò. Jiskaske li pale klè nan bib la poul respekte sa ki ekri a. Map tounen. Map tounen nan kòl jiskaske l kanpe an piblik devan fidèl yo poul di ke l te nan manti, l te nan erè. Paske bib la se miwa, se bousòl. Bib la se konpa l ye. Tout sa w wè Jezi te fè w dwe fè yo. Ou pa ka kanpe anfas moun Bondye fè gras an ou jalou. Ou di ke chase demon pa alamòd. Hein? Chase demon pa alamòd, tout nèg kap chase demon se dyab yo genyen. M gen, map vin site non l la menm e map kanpe anfas li jiskaske l bay fidèl yo verite a. E mwen kap takle l, map takle l jiskaske li pran bib la pou l di fidèl yo m te nan erè e m ban nou manti e m dakò pou m konfese Jezi devan nou. Mwen e mwen k nan kò l mwen menm. A bib nan men, a bib nan men, map takle l. Map takle l. Avans pwofèt. Paske Bondye ban nou manda nan tan an pou n di sa k verite. E pa kesyon pale anpil, vin kanpe la, vin pale anpil menm on mouch ou pa ka chase, ou konprann? E pastè sa kap pale a m gen 60 pousan fidèl li ke m ba yo apwentman pou m priye pou yo. A lè yo devan pastè a, yo di se, yo di se kòmsi yo dan lanbara, yo pa, hey, le Sentespri de Dye vle sekwe yo, l vle itilize yo, men pastè a pa bay pèmisyon paske depi yon moun Sentespri de Dye souke l, li di se dyab yo genyen. Swag avans pwofèt. Mwen menm map takle l, mwen menm map takle l. Map takle l avèk bib nan men, bib nan men, an, pou m konnen levanjil lap preche a, ki kote l sot avè l? Èske se nan bib oubyen èske mwen menm avè l nou gen menm bib? Louis Segond, Louis Segond. Sa klè wi legliz. Swag avans pwofèt. E pa mete gwo son legliz epi fè gwo bwi epi kenbe mikwo epi fè bòz non. Non! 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 Mwen menm mwen m priye mwen menm se pou fidèl Rapha yo toujou an sante. Pou dyab pa jwenn espas pou l kanpe anndan yonn. Se pou sa mwen menm. Swag avans pwofèt. Pou sa wi. Pa gen pwoblèm. M dakò pastè nou ka malad n al wè doktè. Men se pa chak jou pou m gen vizit se fidèl k ap plede malad konsa fidèl k ap plede malad. Men, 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 silabè a, mesye. Pran silabè a pou mwen, mesye. Pran silabè a. Men silabè a. M mande pastè a pou l al achte yon silabè. Avan nou ouvri Bib, al nan silabè a. Paske depi w pase nan silabè, lè w ap fè lekti, w ap ka respekte virgil, w ap ka respekte pwen, e w ap gon gramè pou ke w ka konjige vèb yo byen. Nèg ki nan silabè pa sòt. Li respekte tan prezan, tan pase, fiti, li respekte yo. Frape men w pou pastè k pase nan silabè yo. Silabè. Silabè. Avans pwofèt. Silabè. Silabè. M ap moutre, m ap moutre, m ap moutre ti zizit yo leson. Nan silabè. E lè w vin la lendi, m ap moutre w kòman w pwononse nan silabè a. M gen yon pastè yo rele pastè Job m wè t sou rezo an misye foure bouch li nan dosye pastè Malory an ho ho pastè pastè kap di fanm paka pastè yo menm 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 dyab yo paka chase nan tèt moun. Pwag avans pwofèt. Chase dyab nan tèt moun pa yon ministè c'est un don e don an li pa pou pastè senpleman li a tous ceux. Lapè Bondye avèk ou wi. Bib lan di, Avans Voici les signes, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru, ceux au pluriel. Tout moun ki pral kwè men siy ki ap akonpanye. Depi w se moun ki kwè nan Jezi, ou ka chase demon. Avans pwofèt. Ou pa bezwen pastè. Sa vle di, lè w ap tande egare sa yo, depi moun nan fin di sa, ou gentan wè dimansyon l, kisa moun sa ka ba w. Gen de bagay ki trè preliminè nan levanjil lan, pou yon moun pa gen nivo pou li, m pap tande w mwen menm. Ou pa ka ap di, oh, yo, yo, yo pa ka chase demon, paske ou pa konn lapawòl. Chase demon, ou pa bezwen pastè pou chase demon. Ou pa bezwen evanjelis, ou pa bezwen apot, ou pa bezwen bishop, ou pa bezwen doktè. Nenpòt timoun la ki aksepte Jezi la, ki kwè nan Jezi, yon demon moute l la, li ka di o non de Jezi, espri enpur, sò! Pwag avans pwofèt.